Mwen genyen sèlman 2 anbasadris ki se Fednaelle epi Widiana. So m pa gen lòt anbasadris ankò. Christie pa anbasadris Maï-Lérène des cheveux et des perruques ankò. M konn zen an, m konn zen an. M konn zen an byen, m konn zen an lontan. Pa gen pwoblèm, ou mèt pale, e live ou li ye wi. No, fanatik yo ap ede mande m kot Christie. Enben, reponn, reponn kesyon an oh. Well, e, pou le moman, mwen genyen sèlman 2 anbasadris ki se Fednaelle epi Widiana. So, m pa gen lòt anbasadris ankò. Christie pa anbasadris Maï-Lérène des cheveux et des perruques ankò. Men m p ap ka ba nou rezon an. Sa se rezon pèsonèl antre mwen menm avèk Christie. Men pa pou otan ke mwen, bon, nan tèt pa l li ka panse ke petèt m gon bagay avè l, mwen menm m pa gen anyen ansanm avèk li. E apre kisa ankò? Apre kisa ankò? Kisa m t ap di ankò? Di tout sa w vle men sèlman. Sèlman kisa? Kiyès sa? Ok. Mwen konnen Mitsou avèk Maïle se kouzin mwen. Epòk m te konn vin penyen nan Maïle, m te konn, lè m ap esye, lè m ap sot lekòl vin avèk inifòm sou mwen, m tou pase penyen. Kòb mwen toujou pa dèyè telefòn pou m penyen. Epi m ap bay kòb, m ap achte cheve anba, epi m monte nan estidyo a pou m vin penyen. Epi medam yo ki t ap swiv sa, yo konn pale, yo, bon, lè sa m potko menm atis menm. Vin jwenn lè m atis ankò, ki te konn ap pale avè m. Epi lè m vin, e Maïle te rele m pou anbasadris pou estidyo a, epi gon kondisyon ki pa t match, ki pa t mache, epi m pa t anbasadris. Epi, m still vin penyen, sa pa vle di pou m pa anbasadris. Oh, apo, ou poko fin poze m tout kesyon, non gentan ap di, ap bay. Poze tout, poze tout. Si gen m pa poze. Non, non, gen ou pa poze. Poze tout, wi. Talè, talè, talè. Hein? Epi, m ap talè, sa pa vle di pou, paske m pa anbasadris moun nan pou m pa vin penyen, pou m bagay. Nou te gon kont, nou te gon bagay, li pa mache, m still vin penyen, fè zong kote m konn vini an. Epi se yon jou m vini, medam yo ap trip sou mwen, m di gade Christoo k ap fè tout bagay sa yo sou rezo sosyo. On ti kal fanm, on timoun, on timoun, on timoun. Epi m al nan bous mwen, m pran kat mwen, m rale, m di pa janm fè m bagay konsa, m montre medam yo, apre sa m al kot Mitsou, m montre Mitsou. Mitsou di, oh! Apa e Jean Baptiste ou siyen? M di, wi, kòman? Li di, woy, e Jean Baptiste m siyen tou wi. M di, manti bagay. Li di, bon m di w, li kounya li rele Maïle, li di, woy, men Christoo siyen menm jan avè nou, kounya m tou ap plede rele kouzin, m di, enben, kouzin mwen nou ye, se konsa bagay kouzin nan. Maïle siyen Jean Baptiste, m siyen Jean Baptiste, Mitsou siyen Jean Baptiste. Se konsa m te vini konnen ke. Epi nou sòti, epi nou sòti nan menm peyi. Se pa pitit papa m, se pa pitit yon fanmi m, se pa pitit yon fanmi m. Sa ka rive, nou fanmi, nou te ka pitit de frè, nou pa konnen, oubyen nou te ka gen yon fanmi, men ki, ke nou youn lòt nou pa konnen. Nou siyen menm jan, se konsa m te vini konnen ke nan rele kouzin, kouzin te vini konnen se kouzin mwen. Ou mèt pale pou cheve k nan mwen nan wi. Bon. Ou konnen m son moun, m poko fini lekòl, ok? M jèn. Gon pakèt bagay m pa t gentan gen chans pou m te jwenn lè m te pi piti. Pou le moman mwen jwenn li, mwen pwofite de moman an, de opòtinite a pou mwen viv yo. Fin jwenn, mete lekòl, mete sou lòt bagay m te konn fè, m fin mete sinema. Kote ke m pa gen sèlman sinema m ap fè nan lavi m, ok? M jis te, m pa t vle al fè yon live espesyal pou m te reponn, pou m te di sa, m jis vle di l kounya. Ok. Gen yon pil moun, ann serye, m gen 100, m pral gen 130 K, 130 mil moun sou YouTube. E m gentan gen 120 sou Instagram mwen. Sou TikTok, m gen 100, 120 ou 130. Ok? Ki jan w pral konprann 130 mil moun sa ekri m pou m reponn? Ann serye. Kote sa menm? Kèt, lè m pran telefòn sa pou m ekri Rutshelle yon egzanp paske se atis prefere m. An m met nan tèt mwen Rutshelle pral reponn mwen, konsa li ka reponn mwen. Men m pa, li pa oblije reponn mwen, m pa oblije joure Rutshelle paske l pa reponn mwen. M pa ka monte anba pòs Rutshelle pou m di, ah, li p ap reponn mwen, m ap di l betiz. No, m pa fè l. Paske li gen 1 milyon moun k ap swiv li, 1 milyon moun Yeah, it's true, se vre. Li p ap ka reponn tout moun nan. M pa plase, m pa monte sou rezo sosyo pou m vin reponn kòmantè fanatik kote y ap joure m. Ou felisite m, pandan m sou telefòn nan m reponn. Men lè m tounen m jwenn 1000 kòmantè, m pral reponn tout 1000 kòmantè a? Ya, se e vre, se vre. M pral pran tan m, m pral chita pou m ekri tout moun sa yo. Men lòt aktivite, men lekòl mwen, lòt sa m. M reponn fanatik wi. Gen, si yon fanatik gen fanatik anba pòs la ki konn pale avè m di l. M reponn anpil fanatik. Wè lè leswa, m chita m reponn tout, m reponn anpil moun men m p ap janm ka fin reponn tout. Ou p ap janm, Lia, sa se vre. Petèt gen yon moun nan bòks mwen ki ekri m nenpòt 70 000 mesaj ke m pa janm wè. Men sa pa vle di m pa renmen tout fanatik mwen yo. Si m pa t gen fanatik, kijan m t ap fè win Christoo? Yeah, it's true. Si m pa t genyen nou, m renmen nou tout. W ap wè m se yon moun m pa nan plede fè bòz, m pè bagay ki rele bòz la. Ou konprann? Sa yo rele bòz la m pè l anpil. Pou non m pa site mal. Men pa kont, lè yon moun fè yon vye kòmantè, swa l di m madivin, kòm se pi gwo non yo ban m sou rezo sosyo, swa l di m nenpòt lòt vye non, m p ap pran tan pou m reponn. Sa ka rive sou TikTok m ap reponn. Paske yo frekan anpil. Men m pa pral pran tan pou m ap reponn pil moun, pou m ap joure, pou m ap fè bòz, no. M renmen nou anpil. Nou met sa nan tèt nou. M renmen nou anpil. Sa ka rive m pa wè mesaj yo. Men pa gon kote. Ki fanatik la ki kwaze m nan lari pou m pa akeyi l? Depi wè depi m kwaze avè yo pa gen atis, m mete m nan menm pozisyon, m manje avè yo, m bwè avè yo si m nan pozisyon an. Men sa pa vle di pou m chita pou m reponn 130 000 moun gen. Antou, ni YouTube, ni Instagram, tout melanje ansanm prèske gen 400 000 moun. M konn zen an, m konn zen an. M konn zen an byen, m konn zen an lontan.